Ok, n ap di mèsi avèk tout fan Komedyen Dan Wouj yo. E Komedyen Dan Wouj avè nou, Komedyen Dan Wouj renmen nou. E m byen kontan paske nou chwazi swiv mwen non sèlman si entènèt e dot. E tout platfòm mwen konekte avè yo, moun swiv mwen sou tout, sa pwouve m ke nou gen yon lanmou pou travay m ap fè a. E m ap avèti tou lòt moun ki gen talan sa e ki ka fè travay sa, non sèlman pi byen ke mwen e menm jan avè m, m ap avèti nou. Lè ou gen yon talan, pa kite l kache. Lè ou gen yon bagay ke ou ka fè, pa kite l kache. E m pral tou defini pou nou kisa ki endistri an. Lè yo di endistri an laj, e endistri an kapab sipòte nenpòt sa w vin avè, e nenpòt sa l ta ye a, endistri an gen espas pou ou. Se jis vini, vin devlope sa ou gen nan tèt ou a. Ok, men kisa yo vle di? Endistri an se yon mache. Mache a se kisa? Se yon platfòm. Yon platfòm sou entènèt lan kote ke ou vin ekspoze menm jan avèk artizana, e byen ke se pa detache m detache e lakomedi nan artizana, pa bliye, e artizana li divize an 2 pati. Gen yon pati nan artizana ki se art plastik. Art plastik lan se kisa? Se les couleurs, pent, tout sa, fè bèl tablo, e tout sa se artizana toujou, e defòme des objets e nan yon fòm, mete l nan yon lòt fòm, e chanje figi yon objè. Pa egzanp, m ka pran yon bout bwa epi m fè yon ti tonton avè l, ou wè se yon ti tonton, sa se art plastik. Se konplètman art plastik. Ki diferan de art fonetik. Art fonetik se kisa? Nou wè fonèm, le mot phonème ki siyifi son an grèk. E art fonetik, se tout sa ki gen rapò a son epi imaj an mouvman, e ki se definisyon videyografi. Se son yon band imaj yon an mouvman, yon band desine, yon imaj an mouvman, se son des images en mouvement epi des photos. Lè m di imaj ka fè mouvman, ok. Si ou gen yon bagay ke ou anvi devlope e entènèt la bay pèmisyon pou vin devlope l, ki art plastik, ban m kategorize artizana pou ou kounya, jis m pa vle pou w gen yon pwoblèm avèk sa m ap di an, pou ou ale nan faz kote ou manke konprann li, mwen pa vle sa. M jis vle tout moun konprann mwen. Ok. Lè yo di endistri an gen espas pou tout lan, mache a gen espas pou tout. Sa ou ye an, sa ou ka fè an, li gen yon pakèt moun ke l ka itil. Li gen yon itilite ki pwòp a li menm. Paske, pa bliye anpil fwa ou konn wè yon moun anvi tande yon bagay. Anpil moun konn anvi wè yon bagay. Epi l di, kèt, si tèl bagay, tèl bagay ta fèt nan yon film, ke m panse sa t ap lojik, sa t ap nòmal, e se t ap yon bèl bagay. E li kesyone star ke l ap swiv lan, li di ke mwen ta renmen wè w konsa. Pa bliye gen anpil atis w ap wè anba chanèl atistik yo, e atis k ap fè mizik yo, nou konn wè de kòmantè kote ke follower an di, mwen ta renmen wè w nan yon mizik fason sa, fason sa, k ap chante konsa. Sa vle di, talan ke w genyen an, li gen de pèsonaj ke li ka itil. Ebyen, endistri an, li bay espas pou vin devlope l e pou l itil moun ke l dwe itil lan. Lè yo di endistri an gen espas pou tout lan, se sa ke yo vle di. Ann pa kite talan yo kache, gen anpil moun ki vrèman, mwen menm m ale nan yon pwogram, e zòn Pon Sonde nan yon festival, festival Sacré-Cœur. E nan festival lan, mwen t ale m al kouvri, paske mwen se yon medya online media, mwen se yon medya an liy. Mwen t al kouvri pou moun yo nan festival lan. Lè m rive, m ap gade de jèn ki gen talan e animatè, e k ap anime, menm jan Black Mayko, Ti Babas, e Reflex, menm jan avèk Afriken an. N ap gade, nou wè, menm jan avèk Vag Lavi tou, y al pèfòme. Lè m gade jèn yo, yo trè jèn, yo trè jèn pou yo gen yon talan konsa. E an mwen menm, lè ke yo monte stage, m pa met nan tèt mwen ke m ta pral jwenn de jenn k ap fè travay lan osi byen konsa. An mwen menm m met nan tèt mwen ke m pral jwenn de jenn k ap fè travay lan, se tankou de debitan. E jèn yo pa pase kòm de debitan, jèn yo pase se tankou se yon moun ki gen 20 tan, 30 tan nan domèn nan. Jan w ap gade gran yo ap pèfòme, se konsa jèn yo, yo pèfòme. E m te felisite sa anpil. M te non sèlman kouvri pou yo, lè m fin kouvri pou yo, epi mwen poste pou yo. Mwen pa sèlman annik kouvri pou yo, kenbe imaj lan, voye l ba yo. Mwen mete l sou platfòm ke m konekte. M konekte a plizyè platfòm, men mwen mete l sou kèlke platfòm ke m konekte yo. Pou m te fè talan jèn sa yo ale pli lwen, e si jèn sa yo te gen volonte pou kontinye devlope talan, non sèlman yo t ap kontinye devlope l an matyè de zòn yo, e yo t ap kontinye devlope l sou entènèt, m t ap ba yo posiblite pou devlope l sou entènèt. Paske mwen wè jèn sa yo gen de talan ki ka itil nan sosyete a. Men ke anpil fwa, jèn nan konn gen talan pou l itil, tankou pa rapò a komedyen an, gen anpil moun ki konn gen talan komedyen, men ki pa jwenn yon moun pou ede l. Konsa tou, gen ladan yo ki pa chwazi sòti tèt yo, men k ap fè l an kachèt. Mwen menm, m ap fè komedi depi lè m piti. Men mwen pa t janm deside sòti tèt mwen paske m te timid lekòl mwen. Chak vandredi toujou gen pwogram lekòl mwen. M pa t janm monte stage yon jou. Tout moun te toujou ap tann Ti Komik ki pral pran mikwo, yo te rele m Ti Komik alepòk. Y ap tann Ti Komik ki pral pran mikwo, men se diferan. M te vrèman, vrèman, vrèman santi ke m timid pou m te pran mikwo. E te gen yon pwogram ki te konn fèt chak vandredi apre tranbleman de tè, after the earthquake. Yo fè pwogram sa a, se afen ke yo ka chase strès nan memwa moun ki viktim yo. Paske tranbleman de tè an, li te viktim anpil, anpil, anpil pèsonaj. E yo te bezwen konbat sa nou rele fou lakay pèsonaj sa yo, paske gen anpil nan yo ki te kòmanse tonbe an foli. Gen anpil nan yo ki te kòmanse twomatize, yo te vle detwi sa lakay yo. Yo vin avèk pwogram sa anba de konb, vin avèk de moun k ap fè moun ri. Se la menm Sexy kòmanse karyè l. E se la menm Ti Bebe kòmanse karyè l, Ti Bebe Chòtay. E gen anpil, anpil, anpil lòt star e anpil lòt komedyen nan Pòtoprens, se la yo te kòmanse karyè yo. Men mwen menm, alepòk, m te rele Kapòt. Non komedyen m se te Kapòt. E n ap gade, m te vrèman santi m te timid pou ke mwen te monte tèt yon cha al gouye nan pwogram anba dekonb chak vandredi. M te oblije fè l pami foul la pandan foul la ap mache dèyè cha. Men lòt atis ki t ap pèfòme, lòt komedyen yo, yo konnen ke m gen talan sa e yo konnen ke m ka fè sa k ap fèt lan. Men yo pa t konn pa rapò a kisa ke m pa t janm vle monte cha, m pa t janm vle pran kòb, se kòb ki t ap bay. M pa t janm vle pran kòb lan. Se timidite an. Men, yo toujou ap ban m bigòp pandan yo anlè cha a, y ap di piblik lan, fè bri pou Kapòt, fè bri pou Kapòt. M pa t janm vle sòti tèt mwen. Ofiramezi, m sòti tèt mwen. Lè m fin sòti tèt mwen, m jwe nan plizyè twoup. E m ka di l m jwe nan Reyon Limyè. E JJW m te ba yo kèk kout men. E m te gen TPAF. Gen anpil lòt twoup toujou ke m te bay kout men ladan yo e m te jwe ladan yo tou. E mwen menm, m jwe pa m pèsonèlman, n ap wè e non komedyen m aktyèl se Dan Wouj. Lè w ap fè yon komedi oubyen w ap fè yon lòt bagay, fòk sa w ap fè a li anvlope w. Pa egzanp, si m ap fè mizik, mwen bay tèt mwen yon non ke tout moun tou wè yon mizisyen. M ap fè komedyen, si m bay tèt mwen yon non, depi w tande non an fòk ou ri. Se komedi m ap fè, fòk ou ri. Se konsa yon jèn kapab toujou devlope talan n. Ann pa kache talan yo, paske anpil nan nou gen talan ki ka itil, retounen itil ankò nan sosyete a, nou kache l. Mwen pa vle l konsa, li p ap bon konsa, li pa nòmal konsa pou kache talan w. Ann pa kache talan yo. Se lojik pou w vin devlope yon talan ke w genyen. Se lojik pou w vin fè moun ki anvi tande w, moun ki anvi wè w, wè w. Nan yon sans ke anpil lòt moun pa ka fè moun wè yo. Pa bliye talan se yon don. Yon talan yon moun gen lakay li, se pa yon bon maten moun nan annik leve konsa epi l di, m ap chwazi fè tèl bagay, m ap ka fè l. Non. Se yon don. Gen bagay ki nan ou depi piti w ap devlope l. E to ou ta, l ap itil moun. Kwè m ke l ap itil moun. E li ka menm rive itil ou si ke ou pran tèt ou avè l. N ap gade komedyen Nono mouri. Antèman komedyen Nono pa fèt. Pou ki rezon? Li pa ankadre tèt li. Ann sispann sa tou. Sa vle di, ban m tou konseye nou sa. Ann sispann chèche moun ki pou ankadre nou. Ann ankadre tèt nou dabò. Lè ke w ap tann moun pou ankadre w, moun sa k ap ankadre w lan, pa bliye, rien ne se perd, tout se transforme. E chak moun k ap fè yon bagay, li gen yon bagay tou ke li vle tire de li. Tout sa enterè w pa ladan l, ou pa anvi anchaje de li. Depi w wè moun nan anchaje de yon bagay, se paske enterè l ladan l. Ann sispann tann moun vin fè pou nou. Ann sispann tann moun vin ankadre nou. Lè w ap tann moun vin ankadre w, lè sa moun nan gen tout mwayen posib pou l eksplwate w malman. Komedyen Nono mouri, fim li ap fè pil kòb nan mond lan. Fim li ap fè anpil moun ri, fim li ap itil anpil moun. E pèfòmans li nan fim yo, se yo ke moun yo tonbe damou, pandan l mouri antèman l pa fèt. Kòman nou konprann sa? Pou yon gran komedyen konsa mouri antèman l pa fèt. Moun ankadre l men li menm li pa ankadre tèt li. Enben, endistri an li bay pèmisyon pou yon moun non sèlman ankadre tèt ou avan moun ankadre w, e pou pèmèt moun ankadre w paske gen moun k ap swiv ou, l ap bezwen pou zòn li an ta genyen yon pwogram oubyen yon aktivite yon fwa ki gen tèl komedyen ladann ki vin jwe, ki gen tèl atis ladann ki vin pèfòme. Ann ankadre tèt nou dabò, ann pa kache talan ke nou genyen yo, ann pèmèt yo itil moun pou yo itil. Mèsi, babay, tchaw tchaw. Yon lòt fwa nan yon lòt videyo, n ap rankontre, n ap pale plis.